Bonjou oubyen bonswa tout moun ant sou Facebook oubyen sou YouTube e depann de ki kote ou branche. Kèk kesyon m vini pou m poze André Michel e swiv avè m si tout fwa e ou renmen sa k ap fèt la. Kesyon yo ou pral tande yo ide tou m pataje anndan videyo André Michel la. Wa eseye like paj mwen an epi enskri pou kapab ede chanèl mwen an grandi. Mèsi. M konn afè nou pa bon se vre men achte ti gòdèt sèl nou mete lakay nou achte ti godèt mayi moulen nou mete lakay nou nou ba nou tan sa achte ti. André Michel, pandan ke w mande pou moun yo achte ti manje yo pou yo sere, ti gòdèt sèl yo, pou yo kapab achte ti gòdèt mayi moulen yo. Men kesyon m ap poze w, kòm se opozisyon w ye vye frè m, èske nan kòb yo finansye w la, ou chache malere sa yo pou ede yo? Paske nou konnen nou se yonn nan peyi ki pi pòv. Men ou menm menm ki ap mande pou yo achte ti gòdèt mayi moulen, ti gòdèt sèl, ti dlo pou yo mete. Èske ou panse moun sa yo gen yon kòb yon kote pou yo kapab antre nan mache a pou yo achte pandan ke ou mande sa? Achte ti dlo mete lakay nou. Milimèt kredi, achte ti chabon mete lakay nou. Achte epis mete lakay nou. Paske nan jou k ap vini la yo, peyi a pral fèmen totalman. La République sera fermée pou. Bon, an reyalite, kote ke yo mande pou, li te mèt se kredi, se pou yo fè l achte kredi. Kesyon m ap poze w, lè moun sa yo fin fè kredi, yo, bon, yo pa t gen kòb pou yo achte pandan ke yo mande peyi a pral fèmen. Èske lè peyi a ouvri, Pandan peyi a ouvri, kisa moun sa yo te gentan genyen? Paske ou menm opozisyon, André Michel, ou gen aksè lè peyi a fèmen, ap gen negosyasyon pou ou menm, ap gen gwo sòm kòb k ap negosye pou ou. Men èske malere sa yo nan gwo sòm sa yo, kantite malere k gen an Ayiti, èske sòm kòb sa lè w pran l, ou pral peye kredi sa ou mande pou pòv malere yo fè a? Èske ou pa panse, yon egzanp, lè peyi a fin fèmen, epi anpil moun vin pa gen aksè pou yo sikile, yo achte bagay kredi, egzanp, gen moun tankou mwen menm m se nèg pwovens, paran m abitye koupe pyebwa pou fè chabon. Gen moun se ti chabon yo koupe. Gen moun se ti plant yo te plante petèt pou yo te ka vann, Men peyi vin lòk yo pa ka vann li, si se ti bannann yo te koupe nan jaden yo pou yo te ka ale vann nan mache a yo pa ka al vann li, peyi lòk bon, kisa y ap fè? Yo oblije pa gen yon goud. Lòske yo pa gen anyen pou vann, yo pa gen ni pyebwa, yo pa gen anyen pou vann, kisa y ap fè? Èske w pa panse ou bay yon aksè plis pou jèn gason ki te konn sikile sou moto oubyen manman pitit oubyen papa pitit lage kò yo nan bagay yo pa t dwe lage? Egzanp, nan moman an la n ap viv yon vi kote kinaping nan ap grandi anpil an Ayiti. Èske lè moun sa yo fin achte bagay kredi yo p ap lage tèt yo nan kredi? Moun menm ki abitye tann poud paske n ap nou nou menm nou s on peyi ki pratike e maji nwa anpil. Moun ki moun ki abitye tann poud pou tiye moun e ale avèk zonbi nan zòn yo vann plis zonbi yo e tankou anpil moun toujou bay respè ak nèg latibonit èske w pa panse gen plis moun k ap mouri chak moun ki te konn fè yon bagay mal èske w pa èske w pa panse sa a pral grandi pou moun yo fè plis mechanste pou pati kidnaping nan vin pi laj paske moun nan pa gen anyen l ap vann, on peyi te lòk, li pa li pa nan opozisyon vrèman kote yon gwo sòm kòb pral tonbe pou li, petèt pou l ka viv, ou menm sèlman depi peyi a lòk, tout moun deja konnen opozisyon an bay yo bèl nan men yo. E Si n ap fè peyi nou ta sipoze panse. E gen yon lòt kote m ap tande yon sitwayen ki di o non de Jezi. Vrèman vre frè m. E Jezi pa nan pa nan sa n ap fè a non. Jezi pa ladan non. Pandan ki n ap di o non de Jezi. Se nou menm nou koz nou ede Jezi p ap vini non mesye. Paske si sa a n ap fè la a, n ap mande pou pèp la ale achte bagay kredi moun, pandan pèp la pa gen ni yon konpayi petèt. Lè nou fin ouvri peyi, nou te fèmen peyi a, peyi a vin ouvri. Omwen pèp la ta gen yon konpayi menm jan ak peyi etranje yo, moun ap travay byen. Ok, peyi a te lòk, ebyen m ap tounen nan travay mwen, m panse ke nan pwochen mwa k ap vini, kredi ke m te fè m a peye l. Ayiti pa gen travay, se chak koukouy klere pou je w. Lè ke ou mande pou moun achte kredi, èske vrèman vre pral gen plis kidnaping, mwen menm se sa m panse, pral gen plis aksè pou si nèg la pa gen zam menm yon bout kouto l ap kenbe pou l fon fason kòmsi pou l friz moun pou l kapab fè kòb kredi sa a ou menm André Michel ou te voye l fè a. Peyi sa a tout tan pa gen inyon, peyi a p ap fon on pa. Men pi gwo pwoblèm peyi a se sèl opozisyon.